Hello, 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 sa k ap fèt? Fanatik Albert Pod, se nou menm ki antre lakay nou, ki pote yon nouvèl epizòd pou nou. Dènyèman nou te live, m sonje dènyè live ke nou te fè ansanm avèk envite nou ki la ansanm avèk nou. Jodi a nou pa chwazi pou nou fè vèsyon live la, nou chwazi choute videyo a epi poste li aprè, sitou pou evite yon seri de pwoblèm. Kijan nou ye ti mesye? Sa k ap fèt? E guys, kòman nou ye? E se Albert Prod nan kay la, epi envite nou ki se Woodley. So, semèn nan te byen pou mwen e jiska prezan m ap enjoy World Cup la. E m pa konn pou nou ti mesye, men mwen menm, m a mayo chanpyon m sou mwen la. M tou chanpyon la deja mwen. E Woodley, kòman sa ye pou ou menm? M konnen w pa nan mondyal wi a mayo sa k sou a. M salye nou mesye, m salye Albert Prodz, m salye tout moun. Se menm plezi a. Bon, m pa nan mondyal men w konnen, 4 fwa chanpyon kanmenm, se kèlke choz. Nou pran yon poz epi n ap tounen lè sa kapab. Respekte istwa a. Alèz wi. Monchè, nan dènyè epizòd nou, nou te pale anpil, anpil koze. Anpil koze e gen de bagay ke nou te di ki te sitèlman enpòtan e ke nou wè ki repete pa rapò avèk swa taktikman, staff e management ekip seleksyon nasyonal la, de bagay ke, de pwen ke nou te aksantye sou yo sou dènye epizòd ke nou te fè a. E nou wè ke jodi, jounen jodi a la, e jodi dimanch ki se 28 jen, Ayiti pa kalifye pou ale nan pwochen tou la, ki se 32èm. 16èm? 32èm. 32èm? Ya, apre sa pral gen 16èm. Ok. Donk, ben, Ayiti elimine. De menm ke Ekòs. Èske sa vle di si nou te twazyèm, nou te t ap gen chans pou nou te elimine tou? Sa ki te toutafè posib, piske se 8 meyè twazyèm yo pran. Nan tèt mwen, m te panse se te tout moun ki fini twazyèm ki t ap pase. Men se te pa le ka. Se te pa le ka. Donk, di nou non, an gwo, ki sa w kapab di de pakou seleksyon nasyonal la, pandan 3 match sa yo ke l te gen pou l jwe? Ki kritik pozitif e ki kritik negatif ou pote pa rapò a sa w te wè ki pase yo la? Bon, pakou a pa etone m nan yon sans ke Ayiti elimine nan premye tou, nou fin dènye. An gwo, se pa yon bagay ki etone m. Sepandan, premye match la te li kite de regrè. Donk li montre nou te ka fè plis ke sa menm petèt staff teknik seleksyon an te imajine. Pa rapò a dènye match la? Yeah, pa rapò a dènye match la, paske jan nou kòmanse Koup di Mond lan, li siprann anpil moun. M toujou mete an avan se efori ki genyen, paske jwe yon Koup di Mond, se pa bagay ki, e Ayiti pa nan Koup di Mond chak ane. M di chak ane l ap fèt yo. Al jwe Koup di Mond lan, nou gentan konnen e jwè yo, tout moun gon chalè anndan yo, k ap depase yo kanmenm, gon emosyon k ap depase yo, menm si y ap eseye apeze l, men l ap la kanmenm. E fò n pa inyore sa. Kounye a nou parèt nan premye match la avèk yon pakèt, avèk anpil, an n di san konplèks, menm si ou santi presyon an kanmenm, yon presyon ki pa soti bò kote fanatik ayisyen, men se yon presyon Koup di Mond. Ou santi l nan ekip la, men apre sa, nou fè yon trè bon match e avèk yon pakèt erè abitraj ki pa ale an favè nou. M panse sa ankò fè m plis regrèt match sa. Omwen nou te dwe soti avèk yon match nul jan anpil moun wè l la. Omwen nou te dwe fè pwen nan premye match nou an. E, men bon, sa pase konsa, se foutbòl la. Epi dezyèm match la, se kont Brezil. La ankò se yon lòt presyon ki sou de mesye yo. W ap jwe Koup di Mond, w ap kwaze ak Brezil. Se lòt presyon. Epi, m panse antrenè a tou te fè yon trè trè movè chwa nan dezyèm match la. Ki te pène nou plis. Paske misye te plis konplekse ke jwè yo, parèt-il, nan dezyèm match la. Misye montre li te pè, li pa t vin jwe li menm. Non sèlman li mete yon fòmasyon ki trè difisil, konplike menm, Epi li mete meyè eleman an, ann di li gen an atak la, li mete l sou ban. Sa ki te, depi nan 11 lan, tout moun te gentan kòmanse wè la gon pwoblèm. Donk si w ap jwe yon sistèm ki ap defann plis, ou pa ka gen moun ki pi bon an, moun ki pi an fe a, kòmsi lè w ap atake ki ka gen plis vitès, ki ka plis sur la, ou mete l sou ban. Sa tout moun te gentan wè l depi nan 11 lan. Kòmsi depi avan match te kòmanse, tout moun te gentan wè sa. E se la reyalite. Epi, bon, twazyèm match la, m panse, jan nou wè l la, se sa, nou konnen nou elimine. Ekip la, li toujou ap jwe san konplèks. Li vin, mesye yo te vin bay tout yo menm. Epi nou pral pran yon move kou ankò avèk antrenè nou ki chwazi soti bitè nou nan 60èm minit yo e pou l antre avèk Pierrot. Donk sa yo se gwo erè yo ye bò kote antrenè a. Epi e m panse misye tou li te li fè yon chanjman nan twazyèm match la tou kote lateral dwat la l mete a. Paske se yon lateral e Arcus misye t ap jwe trè byen avan koup di mond lan. Epi devan Brezil, antrenè a oblije kouri retire l. Non sèlman li te mal antame match la epi l pran yon katon jòn. Epi nan twazyèm match la, pandan Ayiti l ap jwe, l ap chèche kenbe, epi m wè l, etonamman m wè l retire Duverne, li mete Arcus nan match pandan ke ou te retire l, e paske l pa t ka reziste. E malerezman pou nou e pou Arcus tou, gòl nou pral wè k pral tiye nou an, se sou li l soti. Paske misye ap bare yon jwè, m poko janm wè sa fèt. Bon, kòmsi sa pa fèt souvan, men depi l fèt, se defansè a ki fè erè a. Ou pa ka ap bare yon jwè epi pou jwè sa kapab pase pran balon an dèyè w pou l al avè l nan sifas la. Pa gen bagay konsa. Aksyon sa, sou aksyon sa, e mwen menm, se mwen menm voye misye nan tablo afichaj la, sa k ap pase Se sa pou l ye menm. Se sa pou l ye menm. E sa pou l ye. Non, men pa gen mete kònè. Li pa t menm oblije met boul la kònè. Paske se yon balon byen fasil. Voye misye kònè anvan. Se yon balon ki byen fasil ki pral deyò. Si se pa jwè a k pase dèyè l li jwe balon an voye l sou tèren, balon an pral deyò byen fasil. Men se misye k pou bare jwè a pou l enpeche jwè a touche balon an. Kounye a, si w wè jwè a ap fè yon efò pou l vin jwe l, ou mete pwa a sou li pou l al tonbe kote l pral tonbe a. Wi, aksyon sa a, m estime ke menm si misye te frape misye fò ase, abit la pa t ap bay fot sou aksyon sa a paske misye Pa t ap gen fot. Misye gentan kouvri balon l 1. Dezyèmman, jwè a nan do l. Jwè a gentan nan do l, kidonk nenpòt kout bon kout zepòl misye te pase jwè a la, e aksyon an fini. But, Non, m panse se yon neglijans li ye. Kòmsi misye pa panse jwè a pral fè forcing pou l jwe balon an. Se sa m panse ki rive. Jan de aksyon sa yo, se de aksyon mwen menm depi lè m gen lespri, mwen, tout seleksyon ki pase devan mwen, tout jenerasyon ki pase devan mwen yo toujou ap pran jan de gòl sa yo. Se de zerè teknik trè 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 bazik e ke nèg yo toujou ap pran gòl sa yo. Kit se gadyen, kit se defansè ki ap fè erè, nèg yo toujou, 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 toujou. W ap wè, lè pou Ayisyen an fè yon, lè l nan seleksyon, lè pou l fè yon fot taktik, li pa konn kilè pou l fè l. Lè pou l yon boul, tankou gen de boul ou pa wè dèyè w, ou jis, ou pa met boul la nan jeu ankò. Exactement. Si w ap fè yon degajman, imajine w ou tou prè kò w, men kò w la, men li kònè, men li touch. Voye boul la an touch, voye boul la kònè, w fini. Ou pa ka ap mete boul la an jeu, sa vle di ou ranje boul la pou advèsè pou al riske, pou l fiziye w avèk yon chout. Exactement, pou al riske. Donk tout bagay sa yo se des erreurs ki toujou repete, se des erreurs ki toujou fèt. Donk, yo, kisa n ka fè? Nou pa ka fè anyen pou sa. E kesyon, m gon kesyon pou ou menn. Èske w panse e gen yon sòt de patizanri nan seleksyon? Paske m twouve li toutafè absid, absid. Paske coach la, m panse ke anvan li fè apèl avèk nouvo jwè yo, se de jwè ke li obsève, se de jwè ke li gade videyo yo, donk li gen yon ide de potansyalite yo. E nèg li gen nan men yo, nèg li te gentan gen nan men l deja yo, a savwa Pierrot, Nazon, li gentan konn fòs nèg sa yo e feblès yo tou. Nèg yo, lòt nèg yo vini pou yo ranfòse. Se vre, m konnen gen yon sòt de respè nan tout seleksyon, men nòmalman, se moun ki plis apt, moun ki gen plis kapasite pou l jwe a, se li ki ta sipoze jwe. Se konsa l ta sipoze ye. Ki avi w gen de sa? Paske M vrèman pa ka konprann bagay sa. Paske jwe avèk Pierrot ansanm avèk Isidore a se yon sakrifis. Sa m pa ladan. Ditou, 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 ditou. Bon, ann kite Woodley fin reponn, aprè sa m ap fè swivi a yon lòt kesyon, paske m te poze kesyon sa nan lòt show a, but ann fin reponn, Woodley fin pale avè nou. Bon, mwen m panse, m toujou panse se swa, se chwa coach la, se, epi gon bagay ki petèt, kòmsi m wè, moun pa twò pale de li tou, m pa konnen èske vrèman gen, te gen antant ant komite a avèk antrenè a lè kontak yo t ap fèt pou jwè yo te vini. Li gen dwa fèt sou kèk jwè, men li gen dwa pa fèt sou tout. E gen nan jwè yo, pa etone w, se lè yo fin dakò epi antrenè a, epi komite a kominike antrenè a, di l tèl jwè ap pou l jwe, donk li dakò pou l jwe epi ou mèt konvoke l. Sa ka rive. Men kounye a la, se, si yon bagay konsa rive, antrenè a li gen dwa di a misye pa nan plan, se pa yon jwè l konnen twòp. Epi li chwazi pa kòmanse avè l. Menm si nan match amikal nou te jwe yo, kòmsi antrenè a wè tout potansyalite tout moun, li wè kòman tout moun ka itil li. Men, jan w di a, kapab e misye gen yon preferans tou. Tout antrenè gen preferans. Tout antrenè nèt gen de preferans. E sepandan, preferans w ap ou genyen an, fòk li pa fè mal a ekip la tout tan. Donk, si w renmen yon jwè, epi w wè se li k toujou ap bay pwoblèm nan ekip la, menm si w renmen l, fò w ka fè sakrifis la. Si se pou si w ban pou mete l nan fen match, fòk w fè l. Men, ou pa ka kòmsi ou jis paske w renmen yon jwè, li k toujou ap jwe malgre l pa bon. Oubyen si w renmen jwè a vrèman, eseye chèche mete l nan meyè kondisyon pou l jwe. E se sa k ap pi bon. Epi tou, nan pa renmen jwè a, ou gen dwa pa renmen yon jwè nan kòmsi moun nan, m pa pale de foutbolè a non, men moun nan. Ou gen dwa gen pwoblèm pèsonèl avè l, men se yon bon jwè l ye pou ekip la. Kounye la, si w pa gen yon moun, si w pa asire ke w gen yon moun ki ka bay sa jwè sa a t ap ba ou a, ou oblije mete l malgre tout pwoblèm ou gen avè l. E sitou si w pa yon gran antrenè. Kòmsi yon gran antrenè gen dwa reziyen l, li di li menm l ap pèdi konsa. Lè sa a, y ap kritike l, li konnen e li k ap pran tout kritik yo. Men, tout moun k ap kritike l yo konnen l gen yon notoryete deja, yo konn sa l fè nan jwèt la deja. Gon respè y ap ba li tou pandan y ap kritike l la. Y ap toujou di w Guardiola, men, Mourinho, men, yo pa ka annik lage sou yo konsa pou y ap pale mal. Paske yo fè nan jwèt la. Men ou menm ki vini kòmsi nou rekonèt Meunier pandan l pran Ayiti. Epi l rive nan koup di mond avè l, e li kontinye ap fè de move chwa. Lè laprès pale, misye menm kòmsi li, e kòmsi m ta di li joure moun ki pale nan laprès yo e ke li montre kòmsi yo pa konn anyen nan sa y ap di a. E poutan, poutan e tout pawòl yo se de bagay lojik, tout analiz yo se de bagay ki lojik. Ou ta ka di menm antrenè a ta dwe ka wè. Men malerezman se pa, sa pa fèt. Mwen, pou mwen menm, m pa, kòmsi Pierrot e Isidore devan pou Ayiti, li pa yon pwoblèm, onètman. Paske, si w gen 2 atakan, ann di Isidore se bitè a, se moun ki rapid la, men Pierrot se moun ki, kòmsi ki pa nan potansyèl li, nou konnen, li pa sou pik li jan nou te konnen an. Sepandan, Pierrot, Si son jwè, lè w voye balon an ba li, depi l do but, ok l ap kenbe l, l ap fè sa pou l fè avè l, l ap remèt on moun li. Si nou ka santre, Pierrot ka fè tèt, li ka menm fè gòl tou. Mwen menm e pa la pwoblèm nan ye pou mwen menm. Se ke, e nan, m panse pi gwo pwoblèm nan, e de jesyon Bellegarde nan seleksyon. Malgre misye wè kòmsi Bellegarde li pa ka fè travay la kòmsi misye pa misye fè travay Bellegarde travay twòp. Ou pa ka nèg ap plede rekipere tout balon epi se li menm ankò k pou pote l al devan. Ki jwè k pral ka fè bagay sa ankò? Kòman l pral fè fè l? Lè Busquets ap fè l nan Barcelone, li gen Xavi, li gen Iniesta devan l. Lè Casemiro ap fè l nan Real, depi l rekipere l, Toni Kroos toujou disponib pou vin pran l nan pye l pou l al avè l devan. Men kounye a w mete jwè a, se li k ap make, li k ap kouri epi pou l ap pote balon devan ankò, li pa bon. Donk, tout moun ki konprann jwèt la t ap mande pou Bellegarde avanse. E kòman l t ap avanse? Yon bagay ki trè senp, li te ka toujou ap jwe 4-4-2 epi Bellegarde, li annik fè Bellegarde al jwe pi devan san pwoblèm wi. Men, pou l ka montre kòmsi se li menm ki konn sa l ap fè a e pès li pa ka ap pran pawòl lòt moun, li kontinye met Bellegarde jan l ye a e m panse ki non sèlman pa bon pou jwè a, li fè l travay twòp, fatige twòp, epi li vin pa bon pou ekip la tou. M panse se sa yo se fè pati ansanm pwoblèm ekip la ke nou idantifye e m panse ki ka depi yo rezoud ekip la ap ankò mye nan a l'avenir. Ok, so e nan pwochen show nou te fè a, m te poze kesyon an konsa, kisa w panse de staff management lan? Èske efektif nou gen la, kalite jwè nou gen la yo, manage e alò staff management lan a la hauteur pou jwè sa? M te poze kesyon an konsa. Men mentnan, m t ap renmen w reponn mwen kòmsi e m t ap renmen w reponn mwen pou di m, malgre nou ta chwazi kenbe staff sa n gen la, kisa w panse nou t ap vle, kisa w panse nou ta dwe chanje ladan yo pou n ta gen yon ekip ki ankò mye? Paske mwen menm pèsonèlman, si se mwen menm, m t ap retire tout. M t ap retire tout, m fè yon lòt bagay. Men piske ou menm ou nan foutbòl la avan m, ou swiv nèg yo pi byen ke mwen, e ban m yon avi sou sa. Bon, lojikman, e si w voye antrenè prensipal la ale, prèske tout staff la prale, paske se li ki vin avè yo. E se moun, se menm yo menm nan. E m panse tout antrenè nan mond lan renmen travay konsa tou, yo renmen travay a de moun yo konnen, e ki ap fasilite bagay la pou yo. Men, e alò, avan koup di mond lan, mwen pa nèg ki renmen kòmsi al predi, m di, a men sa k pral pase. Paske m pa konnen sa k pral pase vre. Men m pa kòmsi bezwen pou m vin la pou m di, o men sa m t ap di nou an. Non, m pa bezwen nou konsa. Se sa k fè m te di w, e m dakò, tout moun wè efektif la vin grandi nan men misye, gen plis talan nan men l, gen plis kapasite, gon pakèt bagay. E m te di klèman, aprè koup di mond lan, tout moun ap wè si misye li gen nivo pou efektif la ou pa. Donk jodi a verite a devan nou tout. Nou wè, nou wè kòmsi swa misye se eksprè l fè, swa l manke nivo e kapasite pou efektif ki nan men l nan. Kounye la pou, bon, mwen menm tèlman kòmsi pou l misye vle minimize Ayisyen, paske se jounalis ayisyen, fanatik foutbòl ayisyen k ap di men kijan seleksyon an dwe jwe k ap pi bon pou li, misye tande sa, li fè eksprè l pa jwe konsa. Sa ka rive. Paske si tout analiz yo k ap fèt la, si misye te nik di bon, jan moun yo fè analiz la, m ap jwe konsa. Kwè m si w vle, ekip la t ap pi bon lontan ke sa misye remèt la. Li t ap pi bon. Ke l te, e misye gen eleman nan men l pou l jwe 4-4-2, pou l jwe 4-3-3, pou l jwe 4-2-3-1, jan anpil Ayisyen renmen 4-2-3-1 an ki t ap, ki t ap bon tou. Men mwen menm, jan m te di avan, m toujou prefere 4-4-2 a. Men 4-2-3-1 an t ap trè bon tou. Dayè la ankò l t ap ka met Bellegarde pi wo nan do atakan an. Men li menm, e kòmsi l fè eksprè, li di bon, kòm se sa yo mande mwen, m ap montre se mwen ki bòs la, m p ap jwe jan tout moun ap tann li an. Men kounye a la, si w p ap jwe jan tout moun ap tann li an, fòk jan w ap jwe a, fò li apeprè a sa tout moun ap revandike a, sa tout moun ap analize a, oubyen fò l depase l menm, paske se antrenè a, tout bagay ki pase, m panse l ap bon pou ou tou. Kounye a la, pou misye ta kontinye nan tèt ekip la, bon, selon dènye enfòmasyon yo, misye pa menm enterese pou l ta kontinye, e komite a pa anvi kenbe l non plis. Men kòmsi m wè pou l ta kontinye, fò l ta di bon, l ap diminye nan ego l, e l ap tande piblik ayisyen an, l ap tande jounalis ayisyen yo, epi l ap travay ansanm avè yo. Depi sa rezoud, seleksyon nou an t ap ale pi devan. Paske tout moun ap di w, men ki jwè. Dominique Simon nou genyen, fòk li jwe. Enben oke. Bon, kòm tout moun ap mande Dominique Simon, kòm tout moun ap mande Dominique Simon, ban m mete Dominique jwe. Li, nou kòmanse avèk Didson a dwat, ki te ba w trè bon match. Epi dezyèm match, etonamman ou mete l sou ban, twazyèm match ou mete l sou ban. Casemiro se yon trè bon jwè tou, men Didson pa gen anyen pou repwoche l nan plas li t ap jwe a. Donk ou pa oblije mete l sou ban pou w mete Casemiro nan plas li. Donk, tout sa yo, e kòmsi w wè se de chwa coach la fè ke mwen menm mwen pa konprann. Donk, si antrenè a ta di bon, e m ap mache nan lojik moun yo, m ap fè yon ekip ansanm avèk piblik ayisyen, ansanm avèk jounalis ayisyen yo, tout bagay ta prale mye wi. Men, kòm li montre kòmsi li p ap tande moun e se li ki bòs la, m panse, bon, youn nan solisyon yo, se voye misye ale, kounye a la lòt bon solisyon an se konn kiyès nou pral pran an. Se paske voye ale a se youn, men kiyès n ap pran, se sa li pral ankò pi enpòtan pou avni ekip la paske. N ap bezwen yon moun ki, paske E Ayisyen t ap pale de ke nou ka pran coach ayisyen, nou pa ka pran coach 100% ayisyen paske nou bezwen moun ki kapab jere. Paske pa bliye jwè yo soti, anpil nan yo pa grandi Ayiti, yeah. Anpil nan yo pa gen kilti ayisyèn lakay yo. Donk, ou bezwen moun ki kapab, ki nan entènasyonal la, ki kapab jere, ou konprann, jere jan de jwè sa yo, ki abitye ansanm avèk jan de anviwònman sa yo, ki abitye jwe. On nèg ki gen, an di, ki kotche ekip ki gen jan de reyalite sa yo ladann. Bon, si se le ka, gen anpil lòt fransè ki, èske l oblije fransè tou? Monchè, e m te gen kesyon sa a menm pou Woodley. M sere kesyon sa a, m sere kesyon sa a lwen nan yon fèy kaye. E m t ap kite l pou dènye pati show a. Antouka, m gen yon kesyon pou Woodley. Woodley, èske w panse match nou fè kont Mawòk la, dènye match nou an, èske w panse li sove lafas e devan, bon, èske w panse e li sove lafas de lekip ayisyèn an swa pou mondyal la, nan sans ke, ok, nou konnen nou elimine, at least nou jwe pou nou montre mond lan ke nou gen ti potansyalite tou. Èske w panse sa sove Koup di Mond ke nou jwe a nan yon fason? Bon, li pa sove Koup di Mond lan paske nou elimine nan premye tou avèk 0 pwen. Men li voye yon lòt imaj konplètman pa rapò a 2 premye match yo. Donk twazyèm match la fè mond lan wè Ayiti yon lòt jan. Yo vin wè Ayiti prèske menm jan avèk lè nou te bat Nouvèl Zeland 4 0 a. Prèske menm bagay. Paske se yon koup di mond, nou mennen sou yon ekip, e sou Mawòk, ke anpil moun t ap di ekip sa a se li k ap pi difisil pou nou nan gwoup la, e avan paske e Brezil, li te gen Ancelotti, moun poko wè kòman l, sou kisa l kanpe vre, e se yon ekip ki t ap trennen. Men Mawòk se yon ekip ki la a depi 4, 5 an, ki solid. Enben tout moun te di ekip sa a li pral pi difisil pou nou ankò se twazyèm match li pral jwe. Men kòmsi jan nou antame match la epi sa nou montre a, wi l voye yon lòt imaj pou tout moun nan mond lan e m panse tout jwè ayisyen yo tou petèt petèt gen nan yo ki te anvi dekouraje aprè dezyèm match la men aprè twazyèm match la m pa kwè ap gen bagay sa ankò e donk sa m si a 100 pou 100 ke match sa li fè mond lan wè nou yon lòt jan men m pa pral di sove koup di mond lan jan m di w la men se pa menm Ayiti yo te wè nan 2 premye match yo se yon lòt bagay. Ok, so e kesyon an se le fèt ke w konsome seleksyon, m di seleksyon, le fèt ke w konsome chanpyona nasyonal la plis pase m, ou gon sètèn eksperyans e konpare avèk ekip ki konn ap jwe yo, ou plizoumwen wè coach yo. Alò, a vrè di, m pa vrèman konn coach nou genyen yo, men si w t ap fè yon lis 3 coach ou panse ki ka coache seleksyon sa mye ke Migné, kiyès li t ap ye? At least ou ka ba nou 5 tou, li pa M pa, bon, onètman, m pa kwè m ap jwenn 5 non. Paske, wi, m te konn gade chanpyona nasyonal anpil, men gen kèk tan la, m dekonekte paske chanpyona, dabò, chanpyona a mouri depi 2020, 21 yo. E anplis, vin gen gwo pwoblèm lè ti foutbòl ap jwe a, ou pa vrèman ka deplase al gade match vre. E meyè fason pou viv chanpyona a, se te ale sou tèren yo menm pou gade foutbòl la, paske e pa menm bagay. Si w tande chanpyona nasyonal ou wè la a, si w tande, si w ap tande moun k ap pale w de li, w ap wè pi vye foutbòl k ap jwe nan mond lan. Men lè w deplase w al gade match, e pa vre. E pa vre. Gen de match ki lèd, menm jan nou gade tout match. Sepandan, gen de match w ale w di kèt! Sa moun, sa piblik la ap vann de chanpyona ayisyen an, e pa vre. N ap jwe sou vye tèren, se vre, men gen talan, gen foutbòl. Donk, se sa k fè m di w m pa ka ale twòp paske gen kèk jou la m pa sou tèren. Sepandan, nou gen de bon antrenè. Men premye non ki vin nan tèt mwen se Itala. Misye, premyèman m swiv li, epi gen de konnen ki pale de Itala. E misye se yon trè bon antrenè. Ki laj li gen kounye a, ou pa konnen? M pa konn laj li. Misye se yon trè bon antrenè, misye chaje eksperyans, misye chaje konesans nan jwèt la. E m panse, wi, se youn ki ka mennen seleksyon an jan nou bezwen. Mizapa de tout lòt bagay nou ta ka gade, men m ap gade potansyèl antrenè a e konesans li kisa l ka bay. M panse se non sa k ap vini nan tèt mwen. Aprè sa, Jean-Claude Josapha se yon bon antrenè tou. Menm si foutbòl la ki kraze a, kòmsi li, kòmsi li kraze avèk nèg sa yo tou. Ou konnen se nan AS Mibalè li, Josapha fè tout vi l pratikman avèk seleksyon nasyonal. Li te prèske yon etènèl antrenè adjwen. Men depi lè chanpyona a kraze a, Mibalè, nou konn sa k pase deja tou, pa nan foutbòl. Donk li menm li oblije, e kòmsi li pa prezan tou. Men m panse 2 moun sa yo, e yo vin nan tèt mwen. Bon, m ap site yon non kanmenm, malgre misye mouri, se Songe Pierre, defen, misye te yon trè bon antrenè tou. E misye ta kapab. Misye t ap kapab. Epi genyen Rony Artimy. Rony Artimy. Epi gon lòt non wi. Ah, gade jan m bliye non. M bliye non misye wi menn. Ah, misye te nan U17 la dènyeman la. M pa sonje non an. Men nou gen. Gen Zagalo nan Leogane. Nou gen Non sa pa monte nan tèt mwen. Kovski, Kovski Sainvil. Kovski Sainvil, m t ap di. E m panse moun sa yo, se de moun nou ka fè konfyans wi menn. Nou ka fè konfyans. Kounye a la ou pral pale de respè. Èske jwè ap respekte yo? Men se yon kesyon de prensip. E pa yon bagay. Byen si monchè. Non, m t ap gade de moun k ap di, oh, si ou vin ak yon antrenè ayisyen, jwè yo p ap respekte. Mwen m pa dakò. Paske se yon kesyon de prensip li ye, se yon ekip n ap fè, se mwen k antrenè, se yon bagay. Mwen wè ti mesye sa yo trè enb. Sitou m ap gade yon ta de short video sou spesyalman Isidore, man. M ap gade kijan misye enb, man. Monchè, pwofesyonèl de wo nivo a, gon seri de bagay li pa, ou p ap jwenn nan men l. Aprè defèt, ou wè misye dèfwa sèl li menm devan piblik ayisyen an, l ap aplodi, l ap salye moun yo, man. Yo. Bon wi. Imaj sa yo rete baz. M p ap ba w manti, misye pran kè piblik ayisyen nan men l. Wi, gen, nou dakò gen dezòd nan seleksyon yo tou, gen irespè ladan l, men an jeneral se sa. Epi tou m panse nenpòt antrenè n ta gen la, nan moun m site yo, m panse komite a ta ka pran youn met adjwen antrenè k ap vini nan seleksyon an si se pa youn ladan yo. Donk, ki pa, ki ap trè bon pou nou, n ap gen yon antrenè ayisyen ansanm avèk yon etranje ki pa, e m panse nou ka ale kote nou prale a. Bon, si n ap pale de fiti, èske ou panse ke Ou panse seleksyon ayisyèn sa li gen yon bon fiti, sitou pou World Cup ki pral vini la? E ou panse ke nou gen chans pou nou fè yon bèl pakou, vwa menm chanpyon? M panse nou sipoze fè yon bèl pakou, sipoze fè l, e si Ayiti pa fè yon bon pakou nan Gold Cup k ap vini an, se mwen menm m ap pran l kòm yon desepsyon. E ki di bon pakou, nou dakò, se Ayiti nou ye, ki sa nou konn fè deja, wi. Bon, ok, si Ayiti ka rive nan demi final minimòm, fòk li fè l. E fòk li fè demi final la byen. E pa kòmsi yon ekip k ap sove de jistès tout tan, yon ekip pèsòn pa wè k pral fè yon bagay. Fòk Ayiti al nan Gold Cup la tankou yon ekip depi nan premyè enpresyon yo pou tout moun, tout ekip ki santi yo anlè yo pou yo di, eh! Ayiti pa vin menm jan an. Donk nou gen moun pou sa. Jwè, pil jwè nou gen yon bann jèn nèg yo, jèn gason yo ye. Donk, e sa vle di nou gen ekip pou 4, 5 an la. E jwè ki pi gran yo, se sa k pa anfòm yo tou. Se Pierrot, se Nazon, se Placide pa la ankò, li bay vag. Se AD, AD gen 36 an. Sa vle di, moun ki. Bay vag, e Nazon poko di anyen de fason ofisyèl. Nazon pa di anyen, Pierrot pa di anyen. Non, y ap jwe toujou si yo pa di anyen. Donk, sa vle di, jwè sa yo ki plis pa an me fòm nan, k ap bese nèt la, se yo menm ki pi gran tou. Donk avantaj nou genyen yo, tout potansyèl jwè nou genyen ki pi bon yo, tout pi bon talan yo, yo menm ki pi jèn. Gade, nou gen Providence, Isidore, Skelte Simon, se yon pakèt jwè ki nan ventèn. Donk nou gen moun. Ayiti sipoze fè yon bon Gold Cup. E kèlkeswa antrenè k ap vini an, m panse objektif la se yon bon Gold Cup avan tou. Ok. So, ki avi w sou deklarasyon Migné te fè aprè ke l te fin, aprè ke l te di ke objektif li se te kalifye ekip la pou mondyal la? Paske m twouve sa dwòl, man. Monchè, e, deklarasyon an se yon verite l bay. Sa, fò n pa inyore sa. Se yon verite misye bay, kòmsi misyon l se te kalifye Ayiti pou Gold Cup. Mwen menm, sa ki ban m pwoblèm, se ke bon, misye pa t oblije al di sa nan yon entèvyou, kòmsi, e non plis, e alò, e an plis se yon entèvyou, alò se nan yon moman kote tout Ayiti ap kritike w. E pa la pou fè deklarasyon sa a. Deklarasyon sa a sipoze soti lè Ayiti fin fè yon bon match, monchè. Ayiti fè yon bon match devan Ekòs, nou fè pwen, epi ou vin nan konferans de près, w ap ouvè kò w, w ap di, bon, misyon nou se te kalifye pou Koup di Mond, men jodi a la a, nou rive devan Ekòs, nou fè pou premye pwen nou nan Koup di Mond. Sa, li t ap byen tonbe. Men kounye a, tout moun pa ka ap kritike w. Tout piblik lan wè ou se youn nan pi gwo pwoblèm ekip la, si e pa pi gwo pwoblèm nan, epi ou vini, ou kareman ou di, bon, misyon, objektif nou, se te kalifye pou Koup di Mond, sa vle di misyon n akonpli. Donk, deklarasyon an trè mal tonbe, monchè. Men wi, se yon verite. Se te sa, se te sa objektif la, se te sa misyon an. E sa k fè, rara te pran lari lè nou kalifye. Sa mwen, m konprann li. Men se moman an ki mal chwazi pou misye fè deklarasyon an. Se la pwoblèm nan ye sèlman. Pou mwen menm, deklarasyon misye a fè m santi ke fransè pa t ap vrèman janm apresye nou vrèman. M pa kwè l se yon pwoblèm fransè non, m plis panse se yon pwoblèm, ann di ke yon pwoblèm ego pèsonèl misye gen lakay li, konprann. Paske gen de moun dèfwa yo konn, ou konprann, yo konn santi, paske sitou misye, misye pase nan kèk ekip afrikèn deja. Kòm adjwen oubyen antrenè prensipal? Adjwen, direktè teknik, alò, kòman, direktè espòtif, pa teknik non, e pa, li pa konn gen pòs sa yo, kòmsi, kòm tout enpòtans sa. Li gen dwa di kèt, le fè ke mwen mete souri sou lèv pèp la, pèp ayisyen, bagay sa yo, e ke li jije bon ke misyon l fini la. Non men, kounye a si misyon fini, ou demisyone. Annik di komite a misyon fini, m pa pral nan koup di mond. Lè w ap gade yon ekip mèt la, tankou Cap Vert, man. W ap gade kijan ti ekip la, bon, m p ap di ti ekip, kijan ekip la ap jwe avèk kè, avèk nanm. Bon, ti ekip, men ti ekip li ye. Ap jwe ak kè, ap jwe ak nanm. Non, ou konn poukisa m pa vle di ti ekip la? Paske Koup di mond sa, jan nou wè a tout bagay posib, tout bagay ka pase. Bon, Cap Vert la, l ap jwe, se yon match k ap jwe 10 fwa. Argentine Cap Vert, monchè. Non, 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 m ap pale de premye match Cap Vert, Cap Vert e Espagne nan. Se yon match k ap jwe 10 fwa. E Cap Vert ap bat, ap fè match nul, grenn match nul sèlman l fè a, apre sa Espagne ap bat li 9 fwa. Sa se klè. Enben wi, paske Espay vin konnen l, paske avan koup di mond lan, sa Espay te konnen de Kap Vè. E se sa, bagay sa pa bon pou nou tou, avèk match amikal nou te jwe yo. Li pa bon pou nou, paske ekip yo vin wè Ayiti a, yo pa ka, paske yo t ap souzestime nou, klèman. Jisteman. Nan men match sa yo fè yo pa souzestime nou, paske yo di, e, jan m wè bagay la la, nou pa ka, jan nou te panse Ayiti a, l pa konsa. Non. Sa vle di, si Ekòs t ap souzestime nou, premye match la, nou te ka menm bat Ekòs menm. Men Ekòs pa t vin souzestime nou paske l te wè sa n te fè nan match amikal. E m panse se sa k rive avèk Kapvè, paske premye match lan, Espay souzestime Kapvè kareman. Epi li fè match nul. Kounye a la, ki di Kapvè fè match nul? Kapvè pran konfyans nan konpetisyon, li fè match nul kont Espay, ki youn nan meyè ekip nan moman an. E s on chanpyon di monn ankò. Li vin pran konfyans. Epi kounye a la, dezyèm match, ekip ki anfas la konnen l pral bat li. Epi Kapvè vin pi bon. Paske yo gen konfyans lan, yo konnen yo ka fè bagay. Donk, jiskaske yo rive fè 3 match nul epi yo kalifye. Irigwe pa gen nenpòt moun nan tèt li, Bielsa. Wi, men Irigwe pa bon, paske Irigwe gen, kòmsi, e pa yon pwoblèm tèren sèlman, yo gen pwoblèm administratif tou. Gen pwoblèm antre antrenè a, kèk jwè, gen federasyon an, yon pakèt pwoblèm. Irigwe a pa sèlman tèren, gen yon pakèt pwoblèm. Epi gadyen an tou, Muslera, misye pa t bezwen vini, misye pa kapab menm. Wi, misye vyeyi menm. Ou wè misye, ou wè misye oblije. E 40 an l genyen. Ou wè l mande, li mande, li oblije mande eskiz paske li wè l fè yon trè movèz, movèz koup di mond. E se premyè fwa m ap wè misye ap jwe nan nivo sa menn. Yon trè bon gadyen. Donk, prefere w te bay vag. A wi, misye nan laj sa li ye. Se nèg yo, se nèg yo ki jwe 6 koup di mond tou. Sa bèl. Ya, 6 koup di mond. Sa bèl. Sa bèl. An di ke koup di mond sa se yon koup di mond dadye li ye pou yon jenerasyon dore, mèt di. Wi, men gon jenerasyon dore k ap monte ankò, e sa k foutbòl la. Sèlman, gen yon nivo nou p ap rive. Paske m panse ke disiplin espòtif nèg sa yo pèmèt ke yo rete on top pandan de longues années, paske lè w di Ah wi. Coupe du Monde, se 6 fwa 4. Wi, se anpil. Se anpil. 24 an, e di, se a di. Nèg la gen 24 an, omwen li gen 24 an karyè. Yeah. Omwen. Pou rete on top la pou yo toujou kapab rele w nan seleksyon, se pa minm zafè, men. Non, li pa piti. Sof ke gen de jwè ki te ka, gen de jwè ki pa chwazi jwe. Kòmsi depi l gen 32, 33 an, l anvi wè karyè l pou l fèmen. Sepandan tou gen moun ki tèlman renmen foutbòl la, e yo pa santi yo ka bay vag vre. W ap gad Messi, misye, e pa vag li pa ta bay, men gon lanmou pou jwèt la ki mennen l toujou. E paske Messi p ap jwe pou anyen. Menm si l pa t di sa, tout moun t ap konnen sa tou. Paske Messi pran tout bagay deja. Messi jis rete pou plezi jwèt la. Epi kòmsi li gen dwa lè l fin fèmen karyè l la, kèt, kisa l pral fè? Li pa pral antrene. Li pwofite jwe, kòmsi depi l wè l rete yon ti kouraj, l ap jwe toujou. Epi Cristiano se menm bagay la. Cristiano menm renmen, li renmen travay konsa, li renmen jwèt la. Donk li rete ladan l. E men gen de jwè ki pa wè yo k ap jwe a laj sa a ditou. Kòmsi, menm jan gen de mizisyen ki di w, yo menm, e, depi w wè yo rive nan tèt 40 pral atake 50, y ap bay vag paske yo pa ka nan plede vwayaje, ap pèdi nwit, bagay, enben gen foutbolè ki konsa tou. Genyen ki di w yo menm yo pa ka, kòmsi chak wikenn yo yon kote a, e, yo rive yon lè yo jwe, yo fè kòb yo, epi aprè pou yo al pran plezi yo a fanmi yo, men, e, m pa konnen kòman jwè k ap vini yo, dakò, Mbappé, yo te poze l kesyon, yo di l, èske l ap jwe jiska 40 an, li di, non, li di menm jounalis yo t ap gentan chase l avan, yo pa t ap kite l rive a laj sa a. Se pou l montre w bagay sa pa nan lide l menm, pou l rive ap jwe a 40 an. Donk, men wi, paske mesye yo, yo rive a laj sa a, e m pa pral di on top, paske pou m te wè yo o top, fò tou lè 2 t ap jwe an Ewòp toujou, e epi anplis pou yo t ap briye nan koup di mond lan. Men w ap wè Messi, se nan MLS la l vini, l briye nan MLS la, l fè tout bagay, epi, men l al nan koup di mond lan, l ap briye. Donk sa, ou pa ka inyore l. Byensi, ou pral di wi devan ti ekip, men se nòmal, paske lè nenpòt jwè, nenpòt ekip ki jwenn ti ekip, fòk ou montre w siperyè. Pa gen afè kòmsi. Messi te jwenn nan Ajantin, te jwenn a ti ekip deja. Messi te jwenn, m sonje te gon Bosnie Herzegovine ki te kwoke nan kò Ajantin. M pa si w sonje sa. Tout tan. Non men tout tan, kòmsi. 1 0, 2 a 1. Wi men. Men se tout tan, kòmsi lè Messi, kòmsi lè Messi t ap pran. Wi, byen si, lè Messi te pi bon yo, li gen dwa kwaze yon ti ekip epi ok, malerezman, li fè tout sa l fè la, l pa ka ba yo gòl. Bagay, men, kounye a la, yon moun di w se ti ekip. Byen si, gen plis ke ti ekip nan mond lan. Koup di mond ap toujou gen plis ti ekip ladan l. Donk, se sa k fè yo di gwoup de la mò. Se paske se yon gwoup ki reyini omwen 3 grand ekip. Donk, se pa yon bagay ki fasil, sinon pa t ap gen gwoup de la mò monchè. Si tout ekip te gwo ekip, enben tout gwoup yo ta pral gwoup de la mò. Epi lè sa w pa t ap menm pale de sa. M panse, e, wi, se kòmsi fanatik k ap tire kòd, k ap di, a, ti ekip, bay. M dakò sa, men lè se kòmsi moun ki gen lavwa o chapit, kòmsi moun ki gen mikwo devan k ap di, a, se ti ekip l ap plede bay, bat, e Brezil, e devan ti ekip li fò, sa a se yon lòt bagay, paske fanatik la li menm se feeling, ou menm si w gen mikwo nan men w, nan bouch ou, gon jan pou w pale, men m panse nou ka wè bagay yo kòrèk jan yo ye a. Pou fen koup di mond sa la, si n ta fè yon, pou dènye kare 4 la, ki 4 ekip ou panse ki kapab fè, ann di, demi final? M panse ki dwe fè demi final. Posiblite, ann di jis yon pwonostik, paske nou Alò, bon, mwen menm, si m gade sou fòm ekip yo gen kounye a, si m gade sou fòm ekip yo gen kounye a, e m ap di Lafrans, Ajantin, e Brezil, Almay. 4 ekip sa yo m wè wi. Sof ke kounye a la, m pa twò gen nan tèt mwen kòman pakou a ap ye. Èske pa genyen k ap kwaze a lòt avan yo ta rive nan demi final? Paske Brezil a Ajantin, m kwè si yo ale nèt, se nan demi final yo ka kwaze. Donk sa m pa gen pwoblèm. M panse Frans Almay tou si ale byen e nan demi final yo ap ka kwaze tou. E men m panse nan sa m gade, sou sa m gade a, 4 ekip sa yo, yo sipoze rive nan demi final. Donk, dènye kare a sipoze konsa. Mwen, sitou pou Lafrans lan, ekip Lafrans lan, m wè Lafrans fò anpil. E m wè Lafrans fò anpil, anpil. E Ajantin, donk, jan m te di, premye favori a, m toujou konsidere l kòm premye favori. Ou konprann? Egal a li menm. Wi, paske men e Almay se yon ekip e jan l ap jwe a, kòmsi ou gen dwa poko ka twò konprann jan l ap jwe a, men se yon ekip ou wè k difisil pou pèdi. E m si e sèten Brezil, se chak match nan konpetisyon an l ap vin pi bon. E konsa m wè l. Donk, pou mwen menm, 4 ekip sa yo ta dwe nan dènye kare koup di mond lan, sou sa m gade jiska jodi a. Match demen papa, majorite pwonostikè papa, se Japon yo bay pou pase sou Brezil wi menn. Monchè, m sezi bagay sa. M panse se yon pwopagann li ye tou wi menn. Non, se yon bagay ki toujou fèt wi. E se pa kòmsi se yon bagay nouvo, ni se yon bagay kòmsi moun yo gen konfyans ladan l vre non. W ap wè e gon moun ki di Kap Vè ap pase sou Ajantin tou. Donk, se ti ekip la kòmsi yo toujou gen tandans e ap di ti ekip la pral pase. Pou, paske foutbòl la, gen sa ladann tou. Japon ka elimine Brezil. Kounye a pou si Japon elimine Brezil, ou pral tande tout moun sa yo pral di w, e men sa yo t ap di a, men sa yo te wè a. E sa m t ap di w talè a, m pa bezwen bagay sa yo mwen menm. Kòmsi tout ap di w Japon pral elimine Brezil, pou si yon bagay konsa ta pase, epi pou yo mete tèt yo anlè. Men se pa paske Japon, ekip Japon an pi fò ke Brezil, ke ekip Brezil la vre. Bon bagay mwen te bliye mande w tou wi. Ki avi w sou pawòl anpil sa ki gen sou entènèt la, sou ki ta vle pretann ke FIFA favorize Ajantin pa rapò avèk pakou Ajantin gen pou l, ekip li gen pou l kwaze sou chimen li, si l ta rive chanpyon, e ke yo wè ke se yon pakou ki vrèman fasil e ke yo di ke se yon bagay ki skripte, se yon bagay ke FIFA li menm li gentan planifye. Non, se menm bagay la, e pawòl fanatik monchè, se pa kòmsi, e, se, epi tou, bon, ann di. Te gen faz de poul yo, nòmalman FIFA, m pa kwè FIFA gen pyès men sou, men miz sou ki ekip ki sipoze fini premye, dezyèm, twazyèm, e ki ekip yo. Wi, sa m pral di w. Pòtigal la. Pòtigal te gen posiblite pou l te, yo, ann di, jwenn yon pi bon pakou. Avan Woodley reponn, e, egzanp lan klè, egzanp lan klè. Dènye final ki fèt an 2022 kont Lafrans la, kòmsi se FIFA ki te dakò Lafrans pèdi kalite nivo match sa k t ap jwe a la pou Ajantin chanpyon? Non, men, epi tou, non, jan m di w la, sa yo pawòl, e pawòl fanatik yo ye. E pa gen anyen pou wè avèk lojik. Moun k ap spekile. Paske, ban m di w, e, sa konn rive tou avèk, e, Real Madrid nan Lig dè Chanpyon an tou. Kòmsi y ap di w, a, e Real Madrid, e ti ekip yo Real toujou ap jwenn, e, bagay. Men, bon, ann di, yo ta fè yon tiraj epi yo di, bon, y ap met Ajantin nan gwoup sa li a, espre y ap fè, y ap mete l la menm. Men kounye a, lè yo mete l ladann nan, yo, FIFA pa ka asire l ke tout ekip pral bat Ajantin non. Li pa ka asire l ke Ajantin pral bat tout ekip non. Li pa kapab! Kòman l pral fè l fè bat li tout? E pa li k ap fè l bat yo. E si yo mete Ajantin nan gwoup la epi l te fin dezyèm? Kisa moun ta pral di? Moun ta pral di nan ti gwoup sa Ajantin pa ka premye. Men kounye a la lè li bat tout moun li fin premye epi men pakou l devan l. Epi ki pakou tou? Jan m di w la, m kwè si Brezil Ajantin pase tout, y ap kwaze nan demi final. Enben la pa ka pa yon pakou fasil. Donk se. Yo gen Kolonbi sou chimen yo ankò. Se fanatik k ap spekile, k ap, epi tou, se yon bagay ki nòmal tou, kòm se fanatik la ap di, ay ti ekip li jwenn, e pou wè fanatik anfas la ap di menm bagay la tou. Men, kòm si moun yo vle fè bagay la parèt tankou yon verite, yon reyalite, se kòm si se FIFA menm ki chwazi fè tèl bagay. Non, li pa konsa. Epi si FIFA t ap fè, monchè, FIFA t ap degaje, li t ap fè tout lòt gwo ekip yo, monchè, li t ap mete yo nan yon sèl gwoup. Li t ap gentan gen 2 k elimine depi nan premye tou, epi li t ap al fè yo kwaze nan uityèm de final, kar de final, epi Ajantin t ap jwenn pakou l fasil pou l ale. Donk si se FIFA ki t ap fè. Mentnan mwen, gen de bagay m pa janm ka kòmsi m pa kosyone yo. Gen de moun kòmsi tiraj konn fèt epi yo di w a, e espre nèg yo fè yo met tèl bagay. Bon, oke, menm si yo ta fè espre, bon, kijan w fè konnen se espre yo fè w menm? Kijan w fè konnen? Kòmsi yon tiraj ap fèt live. Wi, e kòmsi se rele yo rele nèg yo di se eksprè yo fè. Tiraj k ap fèt la, e son similasyon li ye, men tiraj, bon tiraj la l fèt deja. E kòmsi, m pa konprann. E di sa, mwen m pa sa, lè m tande yo, m jis ri, m wè se plezi fanatik. E sof ke jan m di la. Fòk gen sa ladan. Wi, li nòmal, men se kòmsi, jan m di w la, lè moun yo bezwen fè l parèt tankou yon reyalite a, li deranjan tou. Kòmsi, ya, kòmsi ou gen, paske ou gen de timoun k ap tande. Timoun nan pral di, ah, entèl di se FIFA ki fè. Epi sa w tande a sa nan tèt li, l ap grandi avè l. Li pa bon, m panse sa yo ap fè plis mal ke byen lontan. Monchè Woodley, e m gon dènye kesyon pou ou pa rapò a seleksyon nou an, pou n klotire seleksyon an. Mwen t ap gad match Ayiti yo, m gade tout, m gade 4 match Ayiti yo, ki vle di dènye match nou jwe pou preparasyon an, avèk 3 match nou jwe nan mondyal la. Remak ke m fè, se ke Placide fè yon grenn erè nan tout 4 match yo. Li fè menm grenn erè a nan tout 4 match yo ki se bloke balon an devan kaj la. Lage balon devan kan an. Egzakteman. Li fè tout save yo devan kaj la. Sa ke m twouve ki... Sa vle di li pa pouse yo pou al nan kònè oubyen sou kote. Egzakteman. Swa nan dezyèm match mondyal la oubyen nan dènye match mondyal la, gon dènye balon ki yo choute ki pase anlè ke Placide sipoze voye sa sou tèt bar la, ki al tonbe, li pa voye l sou tèt bar la, li lage l devan kan, egzakteman, devan kaj la egzakteman. Ke m twouve kòmsi, le fèt ke l vin repwodui twòp, m vin twouve kòmsi sa se yon gadyen k ap egzajere nan jwèt la. So, e pale avè nou, èske, kijan w konprann Placide, èske w pa panse ke dezyèm gadyen nou te genyen, byen ke m pa t ko wè l ap jwe non. Alexandre. Yeah. Alexandre bon gadyen. Èske w panse ke l t ap fè mye sou kèk match pa rapò a jan Placide t ap banboche anba? Alexandre son bon gadyen. E li te jwe dezyèm mitan match Pewou a. Epi li gen plis foug, reflèks li yo on point. M panse misye se te meyè chwa nou nan kaj la. Yeah. Bon, monchè, li te parèt enposib pou yo te mete yon lòt gadyen ke Placide. E, sof ke sa w ap gade de Placide yo la, se pa de nouvo non. E konsa Placide ye menm. Okontrè, li konn fè plis nan yon match, nan yon sèl match, li konn fè nenpòt de twa. Ou konprann? E misye Placide te, e paske li vrèman amelyore ki fè ou ka konte yon grenn li fè nan yon match. Men, kisa k pwoblèm Placide? Talè. Se yon amelyorasyon ki ba m. Klè monchè, lontan, lontan amelyore monchè. Ou pa t wè Boucicaut ki t ap pale de Placide? Li t ap di w, yon lè l ap jwe a Placide, balon, Placide fin kapte yon balon, l ap plase l pou l, l ap ouvè pou l mande Placide balon, lè l gade balon an gòl. E pa manti l t ap bay sou li. Paske nan tèt mwen, se premye moun ki elimine Ayiti a, pou mwen menm se Migné, epi dezyèm nan se Placide. Nan tèt mwen. Ya, paske gon balon, ou gad match Brezil la kanmenm, e m te gade l tou. Gon boul Vinicius choute. Ah wi, mwen. Ladann. Placide pa kapte balon sa sèk e l lage l devan kan. Wi, premye gòl la, premye gòl la. Se, men ki pwoblèm Placide genyen. W ap wè tout chout yo fè, Placide toujou gentan ap tonbe. E se sa ki fè menm lè balon an vin sou li, li pa ka pouse l la. Men, twazyèm gòl, gòl w ap di a e devan Mawòk. M kwè gòl ki pral egalize a, se Hakimi ki fè gòl sa a. Yon sant ki fèt, epi tan pou Placide ta annik voye balon an de kònè, li lage l anndan. Paske, sa k deranje m sou aksyon an, se ke balon an gentan prèske pi wo ke ba transvèsal la. Wi, se kòmsi se Placide ki rale balon an met anndan. Egzakteman. Se konsa, e konsa aksyon an pase. Men, se konsa, e konsa Placide ye. Okontrè Placide, Ayisyen pa vle wè Placide non menn. Se fòse, fòse jwe, ou konnen li k toujou ap jwe. Epi, men kisa l gen? Si w wè l fè yon bon arè, an premye balon l fè yon bon arè nan match la, l ap ba w plizyè bon arè. Men sa pa vle di l pa pral fè yon erè kanmenm. Sepandan, depi w wè premye a pa bon, Placide, menm Placide la ka ba w nenpòt 3 gòl nan match la. Men, se yon Placide ki tèlman ap jwe, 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 men li jwe pou Ayiti anpil tou, depi nan jèn laj. Nan U23, m kwè l ap jwe pou Ayiti. Li fidèl a seleksyon, ou pa janm bezwen Placide pou pa jwenn li. Donk, tout sa yo konte tou nan jwe pou seleksyon an, e se sa k fè yo pa t ap kouri pran l met sou ban konsa pou koup di mond lan. Men, m panse kanmenm, m panse kanmenm twazyèm match la, yo t ap retire l pou mete Alexandre, menm pou yo te ba l yon omaj, men m wè bon, misye te kite l jwe nèt. Men, jan w wè Placide la, frè m, se pa, se yon Placide amelyore, lontan pi bon ke Placide davan an, yo frè m. Se, men ki toujou ap ba nou erè. M sezi tande sa, wi. Paske, pou mwen menm, se aprè Migné, se Placide konplètman ki voye ekip sa ale. Paske, Non, men malgre li fè plizyè arè tou. E sa k gen nan pòs gadyen an. W ap fè arè, men depi w fè erè a, e gòl ou pran. Gon gòl, atakan k t ap jwe Brezil, se Cunha. Cunha. Gon fot misye fè nan premye poto a. Balon an poko frape Placide gentan atè. Dezyèm gòl la. E sa m ap di w, depi yo choute Placide prèske ap tonbe. Boul la al anlè kote misye. Men gòl sa, jiska prezan m pa ka konprann kouman gòl sa fèt. E gon nèg k ap gade match la k fè m konnen ke pou li menm Placide pa konplis nan gòl nou pran yo. M di misye kòman Placide fè pa konplis? Paske non, non, nan gòl repouse yo sitou, nou ka, li peche monchè. Mwen nik wè gòl la, m di, ah, Placide te gentan gen, te gen fich li tou, papa. Gòl repouse yo, se enpadonab. E se konsa l prèske toujou pran yo. Depi yo vin sou li, li pouse yo devan nan. Ah, Placide genlè parye nan. M kwè devan Pewou, li te fè youn konsa tou. Wi, nan match preparasyon an. Nan match preparasyon an, li fè l nan premye match kont Ekòs la. Premye gòl la. M kwè se konsa l fè l, s on balon l nèke mate devan kaj la epi pye jwè a antre. E kont Brezil lan, li ba nou yonn konsa, epi kont nan Mawòk lan la, li fè yon dènye detant, mwen menm, m wè se yon balon k al kònè dirèk, epi te se Wi, annik tou fasil, mete l kònè, men. Te chaje. Enben, li pa la, li pa la ankò, nou remèsye li, epi n ap tann kiyès ki pral pran plas la, m pa konn si Alexandre ap tou monte nan premyè plas la oubyen se yon lòt n ap jwenn, m pa konnen. M swete staff la reflechi plis sou bagay sa yo, paske An vrè, Bon, tout bagay sa yo sipoze fèt. Dènye match la, vo mye te eseye dènye gadyen an, paske erè a repete menm fwa epi menm jan ankò, men. Wi, bon, se Placide, se konsa, wi. E gon nèg ki fè m konprann ke se pa sèl Placide ki pran gòl sa. M di maestro, m di misye, monchè, e pa sèl Placide ki pran yo, men ou p ap jwenn yon gadyen nan nivo pwofesyonèl k ap pran l epi nan match swivi, swivi konsa. Anpi 3 a 4 match, menm erè a, li pa. L ap difisil pou fè sa. Non, li pa fasil. Li pa fasil. Antouka, e Wood, ou pa te gen posibilite pou al nan pyès match, pou al viv eksperyans Koup di Mond? Non, m pa ta ale. M pa ta ale paske gen plizyè rezon k fèt ki eksplike sa. M te gen yon match m te ka ale, match ki t ap jwe Philadelphia a, men m te pou kont mwen. M di kèt, al fè tout bagay pou kont mwen la, al pran wout pou kont mwen, tounen pou kont mwen, peye pil kòb sa ankò. Yo, m reflechi, m pa ale. Men si m te jwenn yon de twa nèg ki te menm kote avè m ki t ap ankouraje m, byen si m t ap prale. Nenpòt jan sa ta ye, m t ap reziyen m ale. Men, m fè yon pakèt refleksyon epi m pa ale. Se sa k pase. Men, e pa kòmsi renmen m pa t ap renmen ale, non. Nan koup di mond 2030 lan, ma al gade o Mawòk oubyen an Espay. 2030 ap pon isi an? Non, men sa m di w, m pral gade, swa o Mawòk, swa an Espay, swa, ki bò l ap fèt ankò? M bliye lòt peyi a, Pòtigal? Ou konnen nenpòt lòt kote peyi li a, l ap mwens kòb ke bò isit la. L ap mwens kòb e l ap pi aksesib, monchè. Yeah, l ap pi aksesib. Bagay bò isit la se yon bagay tèt chaje. Se koup di mond ki pi chè pou fanatik. Non sèlman l chè, epi moun ki nan lòt peyi yo pa ka jwenn viza pou yo vini. Bagay tèt, bagay terib, bagay terib k ap fèt la, k ap gen regle la menm. Ya, m sonje, koup di mond ki t ap fèt o Qatar la, se e kòb tikè w sèlman ki pou te rete w. M te patisipe pa nan sa yo rele pami ti, pami diri ti wòch goute grès la, papa. M gen kèk zanmi m ganeyen ki te, ki gouvènman ganeyèn nan genlè te, yo achte tikè an gwo epi lefè ke yo pa t gen posiblite pou te antre Ganeyen soti Gana pou antre Etazini vin gade match yo paske yo wè ke pa tèt li t ap vin koute yo twòp kòb. Twòp lajan. 15 000 dola ameriken pa tèt. Donk yo prefere achte tikè epi fè moun ki nan state la la pou yo benefisye. Al sipòte. E m gen kèk zanmi ba m jwenn menm jou match Gana Angletè la papa, m jwenn yon patnè m menn, misye di m yo ann al ansanm avè l, yo misye fè m pase kòm Ghanéen, met mayo Ghana m sou mwen. Bien sûr monchè. Lage! Yo, m pap ba w manti, vibe la, vibe la, vibe la. M panse se yon bagay yon nèg menm yon fwa nan vi w fòk ou ta viv. Nòmal monchè, fò w viv. Menm nan stad Silvio Cator w ale ou wè se yon lòt bagay monchè. M pap ba w manti, bagay grandyòz wi frè. Bagay Non, m konnen, m konn, m konn anbyans. Byen ke match la, match la an swa e pa t yon bèl match li te ye, se yon match ki te vrèman gen anpil dechè. Yon match se atak kont defans, match la anpil fot, anpil, anpil erè abitraj, men yo, men se te yon bèl anbyans baz men. Wi, le fè ke w anndan an, w ap wè se yon lòt bagay. Imajine vibe moun sa yo. Epi m di, jan Ayisyen ka fè bri. Ki jan match Ayiti. E poutan moun yo t ap plenyen pou sa nan match Ayiti yo, paske Ayiti, nou menm, nou pa, kòmsi, bri a fèt vre, men gon, lè w nan stad, gon jan pou bri a fèt. Ayisyen, e, bon, Carel te di sa avan, wi, Carel te di nou pa gen kilti sa. Anpil moun t ap joure, men se pa manti. E yo pa konprann sa l di a, alò. Non, ou konnen, bon, nou menm, Ayisyen, nou toujou pran tout bagay nan sans pa nou. Le fè ke yo rayi Carel, yo tou pran sa l di a mal. E sa k pase. Men, depi premye match la, yo wè reyalite a. Chak moun ap fè bri on jan, chak moun ap fè on chante diferan. Lè w ap chofe ekip, ou pa chofe ekip konsa. Donk, se tout moun. Non men, nou, n ap vin fò ladann tou wi, men fò Ayiti ta al nan koup di mond ankò, al nan koup di mond ankò, epi n ap vin konprann kòman sa fèt. Epi, paske w ap fwote a lòt fanatik, w ap wè kijan yo fè l, epi w ap mete pa w ladann, epi n ap fè l pi byen. Men, pandan w di sa, èske w panse si yo retounen a fòma 32 ekip la, n ap still toujou patisipan? E, monchè, menm a fòma 48 ekip la, e 2030, l ap pi difisil pou nou. L ap pi difisil pou nou. Wi, yo pale de 64 tou, bagay, men, paske Etazini, Kanada epi Meksik pral jwe eliminatwa, e si y ap pran 6 ekip, ann gade pou nou wè, èske nou ap, èske nou n ap nan top 6 la vre? Donk, fò n gade pou nou wè. Wi, a efektif sa n gen an n ka espere. Kounye a la m pral gade kiyès ki antrenè nou e kijan pakou yo ap ye, kijan misye, moun sa pral transfòme ekip la. Èske l ap fè nou vin pi, paske nou bezwen pi fò ke jan nou sot pase 2026 la la. Depi nou pi fò, nou ka espere kalifye. Men l ap pi difisil, li p ap janm menm jan avèk jan sa te ye a. Ou konprann? Men, m panse nou ka gen espwa. So, bon, etan done ke ou gade foutbòl plis pase nou, ki jèn ou panse ke nou ta sipoze voye zye sou li, ki ka itil nou demen nan seleksyon ayisyèn nan? Bon, men, jèn nou gen. Entènasyonal yo. Ya, petèt, paske gon epòk mwen te rale, mwen te rale pitit Roudy Heriveaux met nan seleksyon sa, mezanmi. Li te gentan jwe. Kiyès? Zacharie? Wi, Zacharie. Misye pa pitit Roudy non, men. Misye kouzen m kwè, yon bagay konsa. Neveu. Neveu, vwala, li pa pitit li. Ti neveu. Dezòd total, wi. M panse, e jwè, a men nan jwè pou n swiv yo, e nan jwè, jèn ekip nou yo, wi men. Gen gon Emerson Lessé la, m wè nou gen ekip. Se trè bon. Se yon jwè pou n swiv, gon lòt ankò, wi. E, m pa raple m non an, non, men se, nou gen avni. Kòmsi. Genlè pa anpil. Non, yo pa anpil, men gen avni nan seleksyon an. Gen yon lòt ki rele Gòbi, Gòbi Jean Baptiste, yo t ap liyen la pou vin jwe pou nou, li pa t gentan vini. Si l vini a lavni, l ap ankò pi bon pou nou tou, paske se yon trè bon jwè. M wè FAF bay yon seri de bon ti jwè tou, wi, e yon seri de ti jwè ke lòt klèb achte nan chanpyona nasyonal la. Kòman w konprann nèg sa yo pa rapò avèk seleksyon? Enben, wi, se tankou jan FAF di l la, se avni foutbòl ayisyen an. Men kounye a la, pwoblèm nan se ke pa gen chanpyona k ap jwe an Ayiti. E pi gwo pwoblèm nan sa, paske si t ap gen chanpyona k t ap jwe, e FAF t ap gen yon pakèt, pakèt timoun nan klèb nan peyi a, monchè, nan AS Mibalè, nan ASC, nan Real, e menm Violette. Men, le fè ke pa gen chanpyona, lè gen yon ti grenn k ale, li pa an aktivite vrèman, ou gen dwa wè l al nan staj nan seleksyon an la, e li pa ka kenbe. Poukisa? Paske gen de lekòl foutbòl Pòtoprens k ap fonksyone, gen Okap k ap fonksyone toutan. Men FAF gen kèk jou la, li pa fonksyone pa rapò avèk desizyon meri Laskawobas pran pou kraze tèren an, met mache sou li. Enben kounye a la, lè jwè sa yo sot nan FAF y al nan lòt kote, yo gon yon fòs yo pa genyen, yo pa an aktivite vre. Talan an la, men yo pèdi pratik la vin fè yo bezwen lòt tan pou yo adapte yo. Donk ki vin fè, ki vin rann li difisil pou yo. Kounye a, si gen chanpyona nasyonal, yo nan yon klèb, y ap antrene, y ap jwe chak wikenn, y ap vin repran konfyans, y ap vin yon lòt jwè. Men avni an toujou la, men premyèman fòk FAF ta repran aktivite kòmsi o kotidyen, epi fò chanpyona nasyonal la vin jwe ankò. M panse pi gwo fòs la e chanpyona nasyonal, paske m kwè Ayisyen gen, menm jan Ronaldo te di l, Ayisyen gen anpil talan nan foutbòl. E m panse chak ane, chak ane ou wè sa. Gade nan U17 yo, w ap wè, paske timoun k ap jwe U17 pou Ayiti yo gen ki sot Ayiti dirèkteman. E ou gade talan yo, gen yon piti ki te, yon tonton l te fè sove, soti nan U20 an, m kwè U17 la oubyen U20 an, m pa sonje. Men genlè te U17 la. Te fè sove al an Frans. Tout jwè seleksyon t ap kriye men, tout timoun yo t ap kriye paske yo di se misye pami meyè moun yo te genyen. E se koup di mond li ta pral jwe. Kounye a la tonton l lan te pran l, li sove avè l, donk se yon talan peyi a pèdi. E men, pou montre w Ayiti chaje talan. Malgre tout sa w wè k ap pase yo, nou, si se pou avni nou chaje moun pou lavni, men kounye a kisa k ap fèt pou mete timoun sa yo an aktivite, pou nou ka gen seleksyon nan 5, 10 an, bon, menm di nan 10, 20 an. Paske si se pou talan, nou pa manke sa. Donk, kè m pa sote pou talan, men pito pou estrikti foutbòl ayisyen an. Èske ap gen estrikti pou nou kontinye? So, ann raple moun yo vit vit fè ke FEFC fòtifye yon ekòl foutbòl ki nan Laskawobas e ki dirije pa Dudley Revo, ensi ke m konnen Woodley se manm. Wi, gen Verdil, monchè, gen Brevil Anderson, Peterson Revo, yon pakèt moun. Ki fè yon bèl efò, ki sipòte jèn e ki bay de jèn k ap jwe nan, ki ta sipoze ap jwe nan seleksyon. Egzakteman, paske misye nèg sa, yeah, egzakteman. So, m pa konn si w gen kesyon, Jeff. E m panse ke li gentan fè yon ti lè la, m panse. Monchè Woodley, m kontan ke ou pase jodi a, jan w ka wè a la, nou pa fè l ansanm ak piblik. Nou pa fè l ansanm ak piblik la, nou fè l an ui klo. Nou te santi ke nèg nou an ka monte. Nou fè l an ui klo, jis pou. Piblik sa vin li kanmenm. Pou nou ka fè l, epi gen de sekans tou ke n ap koupe pou n lage sou TikTok la. Epi pou n Tchaka w ap gen aksè a videyo. Tchaka promo ap koupe enpe ladan yo tou, paske gen anpil bèl pawòl ki pale. Donk, e Woodley pa etone w non si w wè w sou rezo yo ap fè hit, e paske gen tchaka promo nan kanal la papa. E Hit la pa, hit la pa pwoblèm nan, se jere hit la. Ah, monchè, nèg tchaka promo depi yo koupe w frè m, e fò nou pale bagay. Woodley, le mot de la fin, man. Èske w gen kèk moun w ap salye, ou gen kèk big up w ap bay, ki swè w, si w te ka voye yon swè pozitif pou seleksyon nasyonal la, tout sa. Bon, moun m ap salye se nou menm ankò, mesye. M pa vrèman gen moun sou rezo a m ka salye konsa non. M ap salye e remèsye Albert Prodz. Fanatik Maximal yo, monchè. Oh. M salye tout fanatik yo. Monchè. Ou gen paj ou, monchè. Lage paj ou la pou nèg yo al follow. Monchè, sa w konnen k pase avèk paj sa? M se yon paj m vle ki grandi men m pa twò vle yo rekonèt mwen kòmsi menm non m pa ta vle moun konnen paske talè w tande. Talè w tande se entèl ki nan tèl paj epi sa w tande a la m nan pwoblèm. Men m vle ke paj la grandi san moun pa konn non m. Kòmsi yo wè vizaj la se vre men m pa bezwen kòmsi m pa bezwen popilè kòmsi pou moun ap pale de mwen bagay sa yo. M bezwen travay m ap fè yo m bezwen yo itil. Men w gentan popilè deja. Monchè non m popilè Laskawobas men vizaj mwen pa yo pa konn figi a se. Gen kèk moun ki konnen. Men kanmenm, m salye, m salye, m salye moun yo e m remèsye yo pou sipò yo ban mwen tou e sou paj la. E m ap mande yo pou yo kontinye abòne. E pa bliye, e m ap fè yo konnen, m ap fè yo, m ap raple yo tou pou yo abòne avèk Albert Prodz. E pi pou seleksyon nasyonal la men, e m panse espwa, espwa a li klè, tout moun sipoze gen espwa nan seleksyon an e men swete gon bon staff teknik ki vin nan tèt li si yo voye sak la ale. Paske se li menm kap mennen nou kote nou prale a. Depi nou gon bon staff ki gon bon yon bon vizyon avèk komite nòmalizasyon an oubyen m pa konnen kilè fifa ap deside fè eleksyon nan federasyon sa a paske m wè yo privatize l alòske genyen de pwogram fifa ap bay a de federasyon federasyon ayisyèn pa ka benefisye l. Poukisa? Paske se yon komite nòmalizasyon ki nan tèt federasyon an. Kiyès ki met komite a? Fifa. Donk, sa se yon bagay mwen menm ki ban m pwoblèm. Bon, malgre wè e fini l ap fini, bagay la tèlman ban m deranje m. Wè Pierre Jean Jacques ki te nan tèt seleksyon, te antrenè seleksyon nou an, yo pran l la, se li menm ki responsab nan yon pwogram sa nan peyi. M pa ka sonje peyi a. Mwayen Oryan m kwè. Men, bagay la fè m mal. Si w mete yon komite nòmalizasyon pou 2 zan, 3 zan, 4 an, li pa janm fè eleksyon, epi kounye a w ap bay yon pwogram, ou fè konnen li pa ka benefisye paske se yon komite nòmalizasyon ki nan tèt li epi se ou ki mete l. Mwen, m pa twouve sa li bèl ditou. M panse poutèt sa menm, fòk eleksyon ta fèt nan tèt federasyon an epi pou nou gen yon prezidan ankò, men ki pa yon prezidan ki pral ki pral ki pral e e vyole timoun, ki pa yon prezidan yo pral akize de vyòl, ki pral sezi paspò moun, ki pral bay moun presyon, se yon prezidan ki vin la pou fè foutbòl epi pou mennen pou mennen peyi a kote l prale a. Se sa menm espere pou seleksyon an apa de sa. Remèsye tout moun e m toujou toujou yon plezi pou m patisipe avèk nou nan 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 emisyon an mesye. Monchè, m pa gen twò gran choz pou m ta di nou, sof ke retire pakèt fransè sa yo nan tèt seleksyon paske yo banm, yo kòmanse banm pwoblèm mwen. Bagay sa kòmanse dire twòp. Yonn, e m panse ke fò yo bay nèg yo yon staff management ki a la hauteur de nèg nou gen la paske mwen menm m pa vrèman kont jwè yo, m pa kont jwè yo paske nèg yo fè travay yo gen pou yo fè a la. Men e afè fransè nan tout tèt seleksyon e depi digdantan m pa m pa tolere sa ditou. E sa k fè e se e se se youn nan koz ki fè m pa chofe seleksyon an ane sa. Yeah. Se youn nan koz ki koz m pa chofe seleksyon an ane sa. E Ki lòt bagay m te ka di? E tcheke, tcheke, nou gen bon seleksyonè ayisyen ki kapab fè travay la tou. Youn nan premye ide ki te vin nan tèt mwen, se se te Junior Nathou, coach John Bosco a, but m gen enpresyon misye pa pa ase wo nivo pou l ta pran l. Men si misye ta si misye ta rive pran l yon jou, li misye ta fè yon bon bagay avè l. Paske m kwè m kwè nan misye. Wi, m panse li kapab. Lontan. M konn misye depi lè m lekòl kay pè a nan sizyèm ane paske misye te konn antrene ekip pè a pou chanpyona entèskolè. Lè m al nan chanpyon, misye te afilye a chanpyon, misye te konn pran, misye te konn rekrite jèn nan men chanpyon pou jwe pou pou Don Bosco. Te vin rive nan yon epòk kote ke peyi a te tèlman pa t bon, se sa k koz m pa t nan Don Bosco alepòk. Men, non m te gentan anndan pou m te vin antrene deja, but e sitiyasyon te vin chanje. So m panse Nathou t ap fè yon bon coach kanmenm. Wè, li kapab. Lòt bagay, so, m pa vrèman wè kisa m ta ajoute, so, m pase w rès la. Enben, ti mesye m ap di nou mèsi paske nou te reponn a lapèl. Mèsi ou menm e Primo. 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 El Primo. El Primo Woodley, mèsi paske ou te aksepte vin patisipe ansanm avèk nou nan epizòd espesyal sa a. Mèsi Wadji. Epi n ap di tout moun kontinye sipòte Albert Pod, kontinye abone, kontinye pataje ansanm avèk zanmi nou. Epi n ap mete non paj Woodley aka Primo anba videyo sa pou nou kapab al ba l love la pou nou tanpri. Ou gen paj, ou gen chanèl YouTube tou? Mwen gen chanèl YouTube wi men gen kèk tan la m pa mete l an aktivite, m pral pran yon tan pou sa. M fokis sou Facebook la kounya. Tout tout se Maximal pa vre? Yeah menm non an. Yeah Maximal, depi nou mete Maximal n ap jwenn nou kanmenm. Se Maximal Crack. Exactement. Ebyen n ap di tout moun mèsi. Epi A la prochaine. A la prochaine.